Sa poko rive w? Nan videyo sa a jodi a la, nou vini ansanm avèk plis detay pou ou. Yè Wendyy te genyen pou l te sòti 2 mizik, e m pa konn si se 2 videyo tou, men nou konnen li t ap sòti 2 mizik yè a 3 zè 3 minit 3 segond. Ebyen, mizik la pa t sòti, malgre misye te fè yon videyo, li te di ke si peyi a pa bon, si bagay yo pa aranje, li kapab ranvwaye bagay yo. Men gen yon rimè ki ap kouri depi semèn nan, e pou rive fen wikenn nan, yo t ap di ke Wendyy te genyen pou l vwayaje, e misye gèlè ta prale Lafrans, e pandan misye rive nan airport la, misye tonbe kouri, misye ap rele anmwey, misye ap di, mennen l ba manman l, mennen l ba manman l. E gen yon moun ki te voye kèlke voice pou mwen, pou l te di m ke se vre, men nou potko jistifye bagay la. Ebyen, pandan n al nan stati Chichi, n al nan stati CJ, e nou al tonbe sou yon pòs ke Chichi fè e sou yon pòs ke CJ fè, sa pwouve ke eta sante Wendyy li menm, li pa bon. Men avan nou li pòs Chichi a, avan nou li pòs ke CJ li menm li te mete nan stati l la, ann tande kòman zanmi an li menm li t ap eksplike m ke Wendyy pa bon ditou, ditou, ditou. Ah mwen Wendyy pa bon menm nan airport la non apa Wendyy pa bon menm non Wendyy atis ou apa misye tonbe kou anndan kenbe yo kenbe misye men Wendyy fini anpil baz mwen sa fèm mal men moun yo kriye men. Chichi kriye anpil men Chichi tèlman kriye men so yo kanpe devan pa pòt la men Chichi di pa filmel pa filmel manzè kriye anpil bro bagay la fèm mal tou baz wap gade kijan Wendyy ap vwayaje men yon nèg ki fre ki fre depase men wap gade tenis nan pye Wendyy men. Yo bagay la terib men. Wap gade ama Wendyy ap vwayaje ou gentan wè se moun ki fini men. Bagay la fèm mal anpil baz. Jan w sot tande a se konsa e zanmi an li menm li te voye voice yo ba nou. E men nou pat ka pibliye voice yo paske nou potko fin sur paske se pa yon prèv tanjib ke l ye yon moun ki te la ki te sur les lieux e voye ba ou e w annik pran l ou pibliye l konsa men omwen fòk ou te sur. Ebyen Pandan nou t ap pase, nou t al tonbe nan stati Chichi sou Instagram. Chichi te fè yon pòs e nan pòs la, li kenbe men yon moun e jan w ap gade a se men yon gason ansanm avèk men yon fi e epi li mete yon siy kè epi li di ke m ap jis fè God la konfyans pou yon jou m pa kriminèl epi li mete yon hashtag pou lavi cœur. E pandan map pale ansanm avèk nou an sa deranje m anpil. E ekskize m si nou wè vwa konsa oubyen kèk mo yo pa ta sòti byen paske sa frape m anpil anpil anpil. E pou yon ti jèn li fè tout efò sa pou l kapab rive la. Epi se konsa pou bagay yo ap pase pou moun nan tankou yon moun ki fou jan yo di la ap kouri nan yon airport e gen anpil moun ki te sur les lieux ki di m Chichi kriye anpil l ap sipliye moun pou yo pa fè videyo e si se ta ka m p ap ba nou manti bagay la pa bon li pa bon li pa bon wi e jan m te di w la la se pòs sa ke Chichi li menm li te fè paske li di si bagay yo gèlè ta fin pi grav oubyen Wendyy ta gen yon pwoblèm e jan l di a e li kapab vini yon kriminèl. Nou espere ke Bondye li menm li pa kite bagay yo rive nan pozisyon sa. Touswit aprè, CJ li menm li ta pral mete nan stati l yon pòs ke Haiti Live News li menm li te fè sou kont Facebook li a e li menm li te just fè kapsyon an, li mete l nan stati Instagram li. Ann tande kisa Haiti Live News li menm li te di. Wendy Traka sot gen pwoblèm nan ayewopò Toussaint Louverture. Atis la tonbe kouri nan tout ayewopò a avèk yon sèl pawòl li pral jwenn manman li. Atis la t ap vwayaje sou vòl Air France Pointe-à-Pitre, se lapolis ki kenbe l yo kalme li, ta sanble se pwoblèm mistik atis la genyen. Se pòs sa ke Yo te avè w lontan byen mache.